Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, m espere ke avèk lapriyè, tout bagay ok. Paske jan ke nou wè mond lan la, jan bagay yo ye a la, se son sèl bagay ki ka fè nou gras, ki ka toujou kenbe ba nou souf de vi an, se lapriyè, fè Bondye konfyans. So, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl la, e chak grenn moun ki te pran le swen pou yo te kite yon kòmantè. E m ap di mèsi avèk ou menm tou ki pral abòne kounya la. Jodi an m vin avèk yon videyo pou nou, mwen vin pale nou de relasyon. Relasyon de nos jours, relasyon pa m, relasyon pa w, relasyon nenpòt moun. E pa kouri kite mennaj ou, mari ou, espesyalman mari ou, pa kraze relasyon pou nenpòt ti bagay. Dèfwa, ou konn, ou gen dwa nan yon relasyon avèk yon moun, sa ka rive ou wè yon bagay ki pa fè w plèzi, ok? Ou wè yon bagay ki pa fè w plèzi, epi, ou jis, ou pa kòmsi fè diskisyon, ou pa fè zen sou sa, ou jis kite, ou di a, kòmsi pa fè diskisyon avèk mennaj ou, mari w pou nenpòt ti bagay, ou di, an, kite sa. Dèfwa se pa paske l pa deranje w non, li deranje w, ou jis pa fokis sou li, ok? Oubyen ou gen dwa jou bagay lan pase a, jou sa pase a, ou gen dwa pa ba l enpòtans, ou gen dwa di, an, kite sa, epi nan demen, oubyen kèlke jou aprè, ou gen dwa chita, ou pale ansanm avèk mari w oubyen mennaj ou, ou retranche sa ansanm avè l, ok, guys? Kòm ou te ka konprann, ou marye avèk yon nèg, oubyen ou pa marye ansanm avèk nèg la, epi ou jis nan relasyon ansanm avè l, jis, bon, m pral di marye oubyen mari w, menm ke w pa t marye avè l, paske depi w ap viv nan kay avèk yon nèg, ou konn sòti nèg la, ou konn antre l, ou konprann, se tout bagay sa yo ki vin mennen maryaj. Epi, yon senp ti bagay konsa, yon senp ti kont, yon senp ti zen, epi ou fon kraze kite sa, ou kite mari w, oubyen ou sòri, ou konnen l gon fi, oubyen ou aprann li gon fi, ou jis chwazi w kite mari w. Non, ou pap janm sispann pa nan rekòmanse. Paske jodi ou ka kite mari w la, demen si Dye ve w al pran yon lòt nèg, epoutan nèg sa pi mal. Li t ap toujou enpòtan ou toujou bay yon dènye chans, ou toujou gen kominikasyon ansanm avèk patenè w, ou toujou rete an dyalòg ansanm avèk mari w, mennaj ou kèlkonk, paske se sa ki de moun ki ansanm, si pa gen kominikasyon, pa gen pale, nenpòt ti bagay ka kraze relasyon an, jan m di nou an. Tankou ou gen dwa nan yon relasyon avèk yon moun, dèfwa ou gen dwa wè yon bagay, yon mesaj, oubyen w aprann yon bagay, ou pa fokis sou sa, jis pou ka sove relasyon w, ou konprann? Si tout bagay ou kouri ou kite moun nan, konbyen moun ou pral pase? Kiyès ki bon deyò a? Dèfwa w ap kouri pou lapli, e nan rivyè w tonbe wi. Epi tou, erè tou, sitou espesyalman medam yo nou toujou fè, pa janm pran relasyon pa nou pou n ap konpare l avèk pa moun. Paske nan lavi chak moun s on moun, chak moun gen tanperaman pa yo, chak moun gen fason pa yo. Se pa paske w gen mari w la, ou wè jodi an, jodi an se fèt ou, oubyen ou wè mari, oubyen ou wè yon mari yon zanmi w, oubyen yon mennaj zanmi w, ou wè l achte yon machin, oubyen l achte yon bagay li fè l kado kèlkonk, pou di o bagay mari m pa renmen m o, gade depi tann dat m ansanm avè l li pa janm fè m kado, li pa janm fè m bagay non. Piga w fè sa paske chak moun s on moun. Sa ka rive li pa ba w machin nan. Sa ka rive li pa achte yon bagay fè w kado. Se pa paske l pa renmen w, li gen dwa ap swiv ou, oubyen lè a gen dwa poko rive. Paske e pa paske w wè entèl oubyen zanmi w lan vin esplike w mennaj li ba l yon machin, oubyen mennaj li ba l yon telefòn, oubyen mennaj li ba l yon 2, 3, 400 dola epi pou w tande pou w di kèt mesye, gade depi tann dat m a mennaj mwen, mennaj mwen poko janm fè jès sa ansanm avè m, o mennaj mwen pa renmen m, gade kòman de moun ap viv bagay non. Paske nan lavi jan m di nou an, chak moun s on moun, chak moun panse diferaman, chak moun aji diferaman. Sa vle di se pa paske w wè de moun kòmsi swa ou vin ou wè yo gen kay oubyen yo gen yon bagay pou w di konsa kèt m pral kite mari m nan pa gen pwogrè non. Sa ka rive ou menm nan relasyon pa w la w chita ou wè sa ou wè kòmsi relasyon w lan ou menm avèk pwòp konsyans ou jis ou pa renmen l oubyen gen kèk bagay ou pa apresye ladan l ou ka toujou pale ansanm avèk patenè w. Ou ka toujou pale avèk mari w, ou ka toujou pale avèk mennaj ou, men li pa vrèman enpòtan pou w ap gade sou yon lòt moun oubyen pou w ap gade sou relasyon pa yon moun. Li pa bon, li pa bon ditou medam yo, li p ap mennen nou nil, nil, nil pa. Ok? Li p ap mennen nou nil pa. Kidonk, m te fè ti pale ansanm avè nou jodi an sou sa. Epi, dèfwa, pa janm fòse yon moun ki nan yon relasyon avè w, kòmsi si w nan relasyon avèk moun nan, ou wè moun nan pa vle w, pa fòse relasyon an. Paske, moun ki vle w la, l ap aksepte w a tout defo, tout kalite w. E non plis tou, moun ki bezwen w lan, li pa pral fè w fache toutan. Paske moun ki renmen w, ki bezwen w lan, l ap toujou bezwen fè w ri. E non plis moun nan ap fè de jès, w ap toujou wè moun sa, li renmen w, li bezwen w, li vle yon vi, li vle yon vi ansanm avè w. Men kòmsi ou nan yon relasyon avèk yon moun, ou santi ke moun nan pa bezwen w, pa fòse moun nan, lèse l ale, petèt se konsa, se konsa pou ou jwenn bonè w, se konsa pou al rankontre yon lòt moun, moun ki moun pa w la, paske nan lavi sa chak moun gen moun pa yo, ok? Pa fòse l, jis kite l ale, ok? Kite l ale. So, se tout konsèy sa m te pou pote pou nou maten an. M espere ke nou enjoy ti videyo a, nou pran le tan, nou pran le swen pou nou tande sa m di yo. Epi pou nou mete yo an aplikasyon, paske de nos jours, relasyon pa dire, koz tout ti bagay, ou fokis sou tout ti bagay. Mwen menm te gon tan m te konsa. Si w wè jounen jodi an m ap pale ansanm avè nou, m ap ba nou konsèy sa, se paske mwen menm mwen te konsa. Men, pou kounya, tout va bien, ok? Ou pral wè kòman ke ou nan yon relasyon avèk yon moun, kilè ou pral santi w alèz, ou pral santi w byen, se lè ke ou pa fokis sou tout ti bagay, ou pa bay tout ti bagay enpòtans, ok? Ou pa bay tout ti bagay valè. Dèfwa, sa ka rive yon bagay pa fè w byen, ou jis pa fè diskisyon avè l. Ou pa fè diskisyon ansanm avè l, ou pa ba l enpòtans, ok? Epi toujou chèche, toujou make sure ke jan m di nou an, toujou rete an dyalòg ansanm avèk patnè w. Toujou pale ansanm avè l, epi pa konsidere, pa konpare relasyon pa w ak relasyon pa moun. Ok guys, se te atis pa nou, zanmi pa nou Tatoune. Rete branche avèk Kesnel Production PK. N ap jwenn feyton, bèl ti bagay, pral gen dezòd, pral gen bèl ti bagay pou strès pa tiye nou. N ap travay pou nou. Mwen renmen nou anpil. So, toujou lapriyè, fè Bondye konfyans. Love you guys..